Mache Ti Tony nou wè t kase a avèk lòt bagay nou wè t kase yo, se menm nèg ke lapolis ap kwape nan moman yo. Dechoukay nou wè k fèt nan mache Ti Tony an se Barbecue an pèsòn ak gwoup gang li. Ti Tony nou wè t kase a avèk lòt bagay nou wè t kase yo, se menm nèg ke lapolis. Dechoukay nou wè k fèt nan mache Ti Tony an se Barbecue an pèsòn ak gwoup gang li. Yo mesye, sa kap fèt, kòman n ye? M fè videyo sa yon fason gon divèsyon kap fèt pou m di nou pa pran nan divèsyon sa. Mache Ti Tony nou wè t kase a avèk lòt bagay nou wè t kase yo, se menm nèg ke lapolis ap kwape nan moman yo, ki al kase l yon fason pou yo fè divèsyon, pou nèg Simo yo ka kite espas y ap kenbe yo, pou yo te ka al veye kòmsi biznis nèg yo anba. Mesye pa pran nan divèsyon sa, se divèse y ap divèse nou pou n ka kite operasyon n ap mennen anndan an, pou n ka al veye biznis nèg sa yo anba. But si nou pran ladan l, operasyon ap kanpe. E sa k pral gen la kounya, y ap pran letan, y ap jwenn fòs yo, y ap ranmase fòs yo, yo, y ap vin touye nou pi mal, y ap vin tiye rès polisye yo. Mesye, bagay biznis ki kase a pa gen dechoukay efektivman jan moun yo panse a. Se yon dechoukay pwograme li ye pou yo fè divèsyon sou blende yo, pou blende yo ka ale estasyon Gonayiv olye pou yo rete kote yo rete ap goumen yo. Se yon divèsyon li ye mesye. Polisye yo trè sou men nou e nan divèsyon nèg yo ap pran nou. Poutèt pou gwo chèf yo ka al kanpe nou nan stasyon Gonayiv devan che Deko sa, devan mache Ti Tony, epi pou nou te ka lèse lye de konba kote yo tiye polisye a nan moman yo. Mesye m ap di nou sa ankò, pa pran nan divèsyon sa. E gwo chèf yo nan lapolis konnen ke se nan divèsyon y ap pran nou. De tout manyè mesye, gwo chèf nan lapolis yo, omwen mesye, yo, bay limaj, bay limaj omwen yon jistis. Omwen kite polisye yo fè travay yo, yo te sipoze fè depi kèk tan. Paske nèg sa yo e pa limaj yo tiye pou nou sèlman. Nèg sa yo e pa limaj yo tiye pou nou sèlman. Nèg sa yo tiye Deramo pou nou. Nèg sa yo tiye Oscar pou nou. Nèg sa yo bay Wadsworth bat bal pou nou deja. E nèg sa yo, yo kraze yon kanntè ki ta pral fè relèv anba bal pou nou deja. Nèg sa yo tire sou 4 simo nou te gen anndan Toyota yo deja. Pa pran nan divèsyon sa yo mesye. Bale pou yo. E fò m di nou ke dechoukay nou wè k fèt nan mache Ti Tony an se Barbecue an pèsòn ak gwoup gang li. Se misye an pèsòn, piga moun pran pawòl nan men pèsòn, se Barbecue an pèsòn ki deplase e ki arive fè dechoukay la. Premyèman, te gen yon pwoblèm nan dwàn Senmak. Zam pa t ka antre jan yo te vle yo antre a. Sètadi ke nèg yo an pèt de minisyon pandan mwen menm avè w n ap pale la. Se pou sa nèg Jenèf yo, via chèf gang ki rele Babekyou a, taktik, estrateji yo, se antre nan komisarya yo, dezame polisye, pran zam polisye yo, pran tout ekipman polisye yo pou yo prepare bagay yo gen pou yo fè pèsonèl. E poutèt sa w wè plizyè polisye mouri an rezon de chèf gang Babekyou ki pran tout estrateji lapolis la l vann li ak bandi. Se youn nan nèg ki fè peyi a plis mal. Li moutre nèg yo kòman pou yo pwogrese, li moutre nèg yo kòman tou pou yo pran pozisyon, pou yo fè sa k rele repozisyonman taktik la. Yon bagay kòmsi ou gen dwa rive la, ou vin fè yon aksyon, ou pa ka fè l, ou retounen. Retounen an vle di ke repozisyonman taktik. Sa a se ak anndan sant yo moutre w chèf gang bandi pa konn bagay sa yo. E sèlman polisye ki konn sa. Kilè moman an bon pou atake, kilè moman an bon tou pou repliye, pou tann sib lan anvayi epi pou met nan dèyè yo. Ebyen chèf gang sa a antrene tout vye ti gang sal ki genyen o nivo de Dèlma 2, o nivo de Dèlma 6, li montre yo tout teknik lapolis la. Yè nou ka remake nan kesyon Ti Tony Benèt, ou konnen tout nèg sa yo tou se zanmi gang yo ye. Kote yo fè biznis yo, se gang ki pou ba yo aksè. Dayè, w ap wè yè lè nèg bri yo vini, nèg Idmo, misye pa menm kite yo penetre anndan menm, li di ke l pa vle bandi make l. Sètadi, yo menm se nèg sa yo se gang, se gang ki ba yo sèvis, se gang ki moun pa yo, se gang yo toujou ap bay mwayen. Fè ke lapolis vin sekirize yon lye, yo pa menm kite lapolis antre anndan, o wi, yo pa vle bandi make yo, yo ta vle di, yo gen mwayen nan men yo, y ap rejwenn kòb ankò pou yo remet biznis yo jan yo vle l la. Kèlkeswa mwayen, epi y ap toujou gen bandi yo tou. Sèl sa m konnen, m konn bandi pa konn zanmi moun. Bandi a e lajan l li konnen lè lè a rive l poko jwenn lajan l l ap kraze l ap brize. Laprèv an è byen grand nou wè l. Nou pa zan nèg boujwa sa yo, yo pa zanmi polisye ankò tout zanmi yo se gang kounya. Ebyen kisa k ka rive fèt? Cheriben ki nan tèt Simo, m te di nou depi yon nèg li mèt 3 mwa yon nèg fè nan tèt Simo, li tou milyonè de fason otomatik. Misye gen kontak dirèk li non sèlman avèk Martine Moïse men kontak dirèk li avèk Jovenel Moïse. Sètadi e pa nèg k ap rele nan Léon Charles pou l kwaze a Jovenel an. E pran telefòn li dirèkteman pale ak Jovenel Moïse. Ebyen sa k genyen? Chèf gang sa a ki se ki nan tèt Simo a k rele Cheriben an, Li gen menm patwon avèk avèk Barbecue hein. Patwon l se Jovenel Moïse, se Martine Moïse dirèkteman apèl. Se pou sa nan kan bèbè lè nèg yo te pran pakèt nèg, nèg Simo yo te pran pakèt nèg a zam fann fwa nan yon machin sou pis la pi ba prèske kot kan bèbè a ye a. Ebyen Martine Moïse te rele an pèsòn, li pase Chérubin lòd li fè lage nèg yo. Gen anpil nèg nan Simo ki te kite Simo poutèt sa yo pati pati yo, yo di lapolis pa gen espwa. Paske e Martine Moïse ki te rele an pèsòn. Ebyen sa, sa ka rive fèt, e nou wè m ekri non pat mwen k rele Che, Esmèt, nou wè, n ap gade yon pòs sou Facebook n ap wè m met non misye. Se Simo sa ki te pale ak Babekyou yè l di a monchè ou touye Simo kisa w fè konsa ebyen se misye ki nan lapolis la ki nan Simo a kòm toutè Babekyou misye se yon enspektè ki anndan Simo a se baz Babekyou li ye tout sa k ap pase li eksplike Babekyou jan l fèt e poutèt sa wè Babekyou rele misye frè l frè m ou konnen tèl bagay m pa t la tèl bagay m te nan Dèlma 2 katouch ap tire ale di katouch ap tire Dèlma 2 ap Dèlma 6 Babekyou Dèlma 2 l pa konnen e sa ka rive fèt le pwoblèm se ke pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la depi yè swa gang yo yo pase Cheriben lòd pou l fè nèg Simo yo antre e nèg Simo yo pa vle antre aktyèlman la e gwo presyon nèg yo gen sou do yo la pou yo kite Dèlma 6 pou Babekyou retounen lakay li yo menm menm pou y al veye bagay Ti Tony e nèg pou yo te gentan debake lòt bò a ankò e fè ke Nèg Ti Tony yo te di yo pa bezwen antre paske yo pa vle gen sib bandi sou yo. Èske w konprann? Sa vle di tout se bandi yo pa vle remèt peyi a avèk lapolis. John Colem Morvan te toujou di nou sa. M toujou di nou pa gen anyen ki gen nan peyi a la lapolis pa ka jere si yo kite lapolis travay. Paske lapolis gen fòmasyon adekwat pou l pou l plat atè a, pou l netwaye atè a. Men etan done nèg yo gen bra politik dèyè yo, sètadi ke yo toujou konnen lòd ap pase pou ke yo pa yo pa atake yo. Se sa ka rive fèt dènye moman sa yo la. Alò Cheriben mande nèg Simo yo pou yo antre nan baz pou yo kite lye a. Babekyou yè sa l fè lè l al lè l al kase Ti Tony bagay Ti Tony an, biznis Ti Tony an. Se gade l ap gade si yo te ka rale efektif ki o nivo de Dèlma 6 yo pou yo voye yo. Paske se yon bagay ki byen planifye, pa Babekyou sèlman ki planifye l. Se tout gang sa yo ou wè ki gen ki gen palto sou yo, se yo ki planifye afè yo. Yo voye al kase biznis Ti Tony an, epi dikou pou yo retire nèg Simo yo anndan an, pou yo voye yo bay Ti Tony. E la choz è bèl e byen fèt, mèdam, mèsye, se ke Cheriben mande ti mesye Simo yo pou yo te kite anndan Dèlma 6, pou yo kite l vid. Epi pou yo kouri y al nan bagay, al pwoteje bagay Ti Tony, an atandan nèg, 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 nèg vagabon sa yo, nèg Dèlma 6 yo, yo tout ap retounen nan baz yo. Sèl sa, m di Simo anpil respè pou yo, paske yo te chwazi refize bakòp Idmo, pou Idmo vin bay bakòp. Paske nan Idmo vrèman vre, gen de nèg ki pwòp, gen de nèg ki klin, tankou nèg 22 zyèm ki nan Idmo, yo pa danse kole vrèman avèk nèg ki pa danse kole, nèg disetyèm tou m kwè avèk nèg vennsenkyèm, yo pa danse kole ak Babekyou. Menm si Babekyou gen plizyè grenn nèg nan yo, tankou gon patnè ki Florida k rele Tachir, Tachi L ki bagay sa, misye se mon konpè Babekyou menm, chèf gang menm jan Babekyou, li pati l kite peyi a li menm. Èske w konprann? Sa vle di, sa vle di, nèg yo pa vle Simo rete atake bandi yo anndan. Men Simo fon travay espesi, ki fon travay ekstraòdinè anndan Dèlma 6, medam, mesye. Gen bagay m p ap di nou, paske m dwe gen dwa de rezèv la. Men, Simo fè bagay ki rele bagay. Èske w konprann? Simo fè bagay ki rele bagay, e m salye ti mesye, ti mesye Simo yo, ti mesye Simo yo. E nèg yo refize, refize èd Idmo. M pa di ke pou nèg Simo gen pwoblèm a nèg Idmo. Men, sur le plan stratégique, lè w ap batay, fò w konn kiyès ki vrè ènmi w ak kiyès ki pa vrè ènmi w. Nèg Idmo yo, anpil nan nèg yo se bon nèg, men anpil tou se travayè Babekyou yo ye, se Babekyou ki met lajan nan pòch yo, se Babekyou ki ba yo, epi Babekyou fè tout tan l avè yo, yo pa santi yo gen kè pou yo trayi Babekyou. Paske anpil nan yo se chèf gang yo ye tou. Èske w konprann? Sitou pou nèg Jid yo ki ap okipe yon seri de baz pou Babekyou. Men nèg Timo refize sipò Idmo, ebyen yo te pran èd lame pito. Yo te pran èd lame pito, paske nèg Timo te ka rete la, epi yo nan operasyon, y ap frape, lè w gade wè katouch ap tire nan do yo, poutan se menm nèg Idmo k asasinen yo poutèt Babekyou. Èske w konprann? Nèg yo plis renmen ti kòb sal, ti kòb kidnaping k ap vin jwenn yo a. Ay Babekyou li menm se yon nèg ki bon nan zafè kominikasyon. Li gen dwa ap fè yon bagay yon kote la, epi li menm l ap fè yon videyo yon kote, epi l voye fè. Èske w konprann? Ou menm w ap di, oh men la vre, se pa li menm. Se nèg ki pi danje aktyèlman la a ki gen nan peyi a. Chèf gang ki rele Babekyou a. Paske l vle moutre, li te vle moutre pouvwa se li sèl ki wa, se li sèl ki mèt, se li ki tèt pansant tout baz geto yo. Se poutèt sa l antre, l fè federasyon gang li, epi l soti pou l okipe, pou l asasinen tout polisye nou yo, pou l pran kontwòl komisarya yo, epi pou l fè bagay ki gen rapò ak pouvwa oubyen bagay ki gen rapò avèk li menm pou l moutre pwisans li. Gras a Dye nèg Simo yo moutre yo poko fin mouri nèt, yo pa fin disparèt nèt. Bravo Simo, kontinye konsa e sitou nèg ki sou rezo sosyo yo kanpe avèk nou paske fè travay la menm jan nou kontinye fèl e kan bèbè ou wè moun ap pale anpil nan vye kan bèbè la se la tout gang Martine Moïse yo te soti lè nèg Simo yo te kenbe yo epi aprè sa yo fè yo pati a galil yo pran plezi yo menm pran plezi yo voye yo ale e anndan baz bèbè sa se la pi fò nèg se la pi fò nèg lasalin pi fò nèg gwo vòlè ki okipe kote pon kote pon desalin nan anba kote desalin te antere a mikanò se la tout nèg yo fè pon an gen nèg simon pele pou yo pase lè yo bezwen pot babekyou èd se la yo pase yal rezoud tout bagay men sèl sa m ka di nou batay la fèt kòmanse. Batay la fèt kòmanse, lapolis pa ka peri pou yon seri de ti gang, yon jèn ti gason konsa nou asasinen l semèn nan, li kite madanm, li kite pitit, li kite zanmi, li kite tout moun nèt, epi nou asasinen l epi pou bandi santi yo konfòtab jiskaske pou yo panse ke menm komisarya yo ka pran. Lòd pa pran nan moman an, kit ou te Léon Charles, ou wè Léon Charles ki fè ti deklarasyon nan, sou blòf li ye. E konnen l konnen moral polisye yo kraze la, lòd li pap respekte. E sou blòf li ye. Nèg Simo yo pouse, pouse, pouse. Bay tout sa pou nou fè m tande nèg ap di ke nou pè pou yo pa vin met non nou nan bagay dwa zimen, chèf pap kanpe avè nou, n ap tann lòd chèf. Nou pa bezwen tann lòd chèf. Si nou pa fè sa, y ap trase yon egzanp sou nou, y ap touye tout Simo. 3 Simo gentan mouri ant nèg Dèlma 2 a nèg Dèlma 6 tiye deja. Te gon Simo ki te ret pòs machan, pa twò lontan la l asasinen. Malgre nèg li pa t pran nan bal, li pran, men lè nèg yo fwote l, li pèdi fòs, li tonbe. Malgre yo rele Cheriben, yo di bakòp, yo bakòp, misye pa voye bakòp Simo al pot nèg la sekou, nèg yo arive asasinen Simo a, epi yo trennen nèg la depi nan kan Dèlma 2, yo trennen l al jete l nan Tokyo, tankou se yon chet nèg la ye menn. Èske w konprann? Tout nèg sa yo, tout nèg ki responsab tout zak sa yo, se chèf gang ki rele Babekyou a. E yon bagay ki fè m mal anpil, anpil lè m ap gade ki mizè nèg Simo yo ap pase anba chèf gang sa yo ki gen nan peyi a. Sèl sa m ap di nou, e Simo k mande m pou m te fè live sa pou yo, mwen fè l paske yo pa ka pale e pa fòt yo. Chèf gang Chérubin lan, li mande ti mesye dam, ti mesye Simo yo pou yo kite Dèlma 6 pou yo al sekirize bagay Tony ki bagay sa ki gen biznis li bò kot chèf gang yo anba a. E li mande yo pou yo kite Dèlma 6. E nèg yo refize kite Dèlma 6, yo di ke fò yo vanje la ras, fò yo vanje frè dam yo ke sanzave yo arive asasinen. M salye tout 4000 moun ki nan live la, anpil respè pou nou. Pran live nou, pataje l lòt moun a gentan wè l. M ale, m al pran plezi m nan Portugal e Lalmay. Mèsi.